M pa konnen si w te bouzen bebe, m pa konn si w te bouzen, m pa t konn sa mwen menm. Mwen m pa janm nan zen moun. M di moun ki bouzen yo, e yo menm on nèg renmen, nèg ayisyen e bouzen yo renmen Djoulie. Nèg ayisyen renmen, men kijan nèg ayisyen renmen bouzen? Lè m pa t bouzen menm on chanm kay m pa t ka peye pou m te rete. Ban m di w, nèg ayisyen renmen. Imedyatman m vin bouzen m ka peye on chanm kay pou m rete m ka peye tèt mwen. Fò w kite m pale, m pa gen pwoblèm pou bouzen pou peye bil ou pou teke tèt ou. Nèg ayisyen renmen bouzen, men yo pa renmen bouzen ki nan nivo sa. Kòmsi bouzen k ap fè, kòmsi tatou a. Anben yo pa, bon yo pa renmen l yo vin koupe m Djoulie. Èske lè yo koupe w yo vle moun konnen ke yo koupe w? E pa an kachèt yo fè l? Kisa? Lè yo konyen w. Kòman sa? Tankou la, tankou on nèg ki konyen w. Èske on nèg ki konyen w l ap asepte lòt moun konnen kòmsi, kòmsi kite moun konnen ke l konyen w? Èske lè l fè l e pa an prive l fè l avè w an kachèt li fè l? Depi on, m pa bezwen konnen si yo vle moun konnen. Èske depi lè w fè foto tatou an lè w al nan on klèb on nèg dakò pou chita nan on vip avè w pou l ap bwè ansanm avè w? Kisa? Wi, kòman sa Djoulie? Vòlè m vòlè? Bon men m vòlè sou moun Djoulie, m fè m fè w foto zozo pou nèg. Oh Djoulie, ou serye la? Mwen menm Dasby, solisyon an se bouche tatou a. Bouche? Non cheri, m pa fè tatou an foli non. W ap bouche l Nasby, w ap bouche tatou a. Non, jamè. W ap bouche l wi. Tatou pa m nan wi. M pa fè tatou an foli. Yes, ou bezwen ba l yon konsèy e e Queen. Non, Nasby pa pran konsèy. Ki konsèy? Baby li pa pran konsèy Queen. Pou nèg ta wè m poutèt yon zozo pou m chita pou nèg te chita. Bon si yo te kapab yo ap antre anba vant mwen menm poutèt zozo sa. Julie, ban m li mesaj. Talè wi Nasby. Si yo te ka kisa? Si yo te ka mete m plis anba vant yo pou zozo a yo t ap mete m. Mwen di konsa ke si se pwoblèm kòb li genyen, mwen te. Julie, yo mande pou m desann wi, bou e. Vè a. Vè a, wè egzakteman. M t ap pale ansanm avè w an prive, whatever kòb lan, m t ap mete ansanm avè w, m ba l on bèl komès. Paske li s on bèl ti dam. M renmen manzè anpil, li s on bèl nwa. Li pa vle. M vl kòmsi èske si oubyen mwen menm m pa la pou m jije pyèseswa moun se ta se vi w ok si se konsa kòmsi paske mwen konnen ke vi an pa fasil pou w reyisi fòk ou soufri pou ou reyisi fò manje lamad pou manje lamad fòk ou reyisi ou konprann sa m di w lan men pòkont si se kòmsi. Si se vi sa ou renmen, si se ladann ou santi w byen ok pa gen pwoblèm.